Ou se yon fanm antreprenè, ou bezwen avanse, men yo mande w konfòme w, fanmi mande w konfòme w, sosyete an gen de atant patikilyè pa rapò avèk sa. Donk, kisa konsèy lan ye? Aktyèman la, mwen t ap vrèman renmen pou medam yo konprann ke nou ap travay pou nou bati yon sosyete egalitè. Yon sosyete egalego kote ke menm jan nou ka monte jodi an nou wè yon gason ap di l fè milyon a biznis li, ebyen yon fi tou ou kapab leve lè w wè fi an ap fè milyon a biznis li. Chak adapte selon kliyan, selon moun ke ou vle touche, e selon biznis ke ou genyen, selon moun. Hello tout moun, byenvini nan nouvo epizòd Pòt Kle sa. Jan nou konnen l, Pòt Kle se yon pòdkas Kle Ayiti pote pou pèmèt nou enspire de modèl reyisit, modèl lidèchip nan kominote ayisyèn nan patikilyèman. E jodi an jisteman nou gen privilèj akeyi yon fanm antreprenè ayisyen ke m ap bay posiblite pou prezante tèt li. Hello Caroline, kòman w ye? Byenvini nan Pòt Kle. Bonjour Leila, e mèsi anpil, se vrèman yon plezi pou mwen pataje ti tan sa avèk ou nan Pòt Kle. Vrèman mèsi e m panse ke nou pral pase yon bon ti moman ansanm. An efè. Donk jodi an, sijè ke nou pral abòde se sitou gade kijan fanm antreprenè ka trase chimen yo malgre tout presyon nou konnen ke fanm deja rankontre sou pakou yo, men fanm antreprenè ankò plis, presyon sosyal, presyon ekonomik elatriye. E m panse jodi an, se yon lonè pou nou menm pou n akeyi w, Caroline Zephyr, ki fè non l nan sektè an antanke fanm antreprenè. Donk, èske ou ka pale nou de ou, pale nou de pakou w, pale de sa w ap regle, sa w ap fè? Mwen souri, se paske efektivman nou travay anpil e san kanpe pandan 10 dènye lane sa yo. Paske avèk biznis mwen oubyen antank antreprenè, sa fè 10 an depi ke mwen ap travay, depi ke mwen fonde César, e nou kontinye wout nou, menm lè ke malerezman nou e sou Kanada, nou andeyò de peyi nou. Donk, jan ke w di li an, m se Caroline Zephyr, mwen se yon fanm antreprenè, fondatris César. César ki aktyèlman e tounen Maison de l'Entrepreneuriat Créatif, jan nou ka wè l ekri dèyè m nan, ki anndan li genyen César Craft, yon pati, yon pitit César ki sitou nan pwodiksyon, reyalizasyon pwodui, pa egzanp, bouk dorèy sa a se pwodiksyon César. Epi nou genyen César Academy, yon lòt bò, ki li menm nan koze fòmasyon ki ap jere aspè otonomizasyon, sitou otonomizasyon fanm. Paske nou fòme pase 3000 moun deja, men nan 3000 moun sa, genyen pase 97 pousan ladan ki se fanm. Donk, mwen se yon fanm ki kreyatris tou, donk mwen kreye de akseswa avèk men m, epi mwen montre lòt moun kijan yo ka kreye pwodui sa yo tou pou yo fè lajan avèk sa. Mwen gon lisans nan kominikasyon ak relasyon piblik, sa se fòmasyon de baz mwen, epi mwen se yon creative business coach. Donk, depi 2023, mwen gen pwogram de coaching mwen ke m te lanse avèk César, kote ke mwen asiste anviwon 20, 30 moun, sitou fanm, chak mwa, nan ba yo konesans nesesè pou yo kapab pèmèt ke yo itilize talan yo pou yo kreye yon aktivite jeneratris de revni. Donk, se sa. Donk, ou pa sèlman yon fanm antreprenè, men ou se yon fanm ki akonpaye lòt fanm antreprenè tou. Wi. Vrèman bèl pakou. Ou di ke ou gen 10 an anviwon nan sektè an. Si w retounen 10 an avan, kisa ki te deklik la? Kisa ki pèmèt ke ou di ok, m ap lanse? 10 an avan, 10 an avan, Caroline fèk rejwenn yon òganizasyon ke nou tout konnen, Plan Entènasyonal. Epi mwen t ap travay nan sektè lan ki se dwa de lanfan epi egalite de janr. Donk, 10 an de sla, mwen te animatris de devlopman kominotè nan Plan. Men Plan Entènasyonal alepòk, se te yon antrepriz ki te an plèn restriktirasyon, te gen chanjman, yo t ap chanje estrateji global, yo t ap kite dwa de lanfan pou yo ale vè egalite de janr, sa vin fè ke te gen anpil nouvo zouti, te genyen. anpil nouvèl tèt, yo t ap voye anpil moun ale pou yo pran nouvo moun. Sa fè ke se te yon anviwònman ki te ase stresan, kote ke mwen te aksepte djòb lan, men lè m rive, m rann mwen kont ke se prèske chak semèn, chak mwa, gon welcome entèl, welcome entèl, bienvenue, bienvenue, paske tout nouvo, tout ansyen moun yo te ale epi y ap resevwa nouvo moun. Men mwen te santi gon enstabilite, paske chanjman an te lou sou do anpil moun ki te nan òganizasyon an, ki te retisan a lide de promouvoir les droits de la femme, les droits des filles. Sa pa t deranje m mwen menm. Se sa k fè mwen te rejwenn òganizasyon an, men sa te toujou kreye pwoblèm nan rezilta travay n ap bay, nan enpak ke Ayiti an swa ap fè nan rejyon an avèk òganizasyon an. Mentnan, mwen te di tèt mwen, olye ke mwen rete ap pran kòb sa yo manje sere, mieux vaut mwen kòmanse envesti kòb sa a nan aktivite ki ka fè pitit a l'avenir. Donk, kòm nan yon lòt bò, mwen te gen don kreyatif, si m ka di l konsa, paske papa m se tayè, m leve nan yon shop tayè, mwen leve wè manman m, papa m se shop tayè a yo genyen y ap manage ansanm, se a sa yo fè edikasyon nou. Mwen te toujou konn kreye bijou, mwen te toujou konn modifye yon pakèt rad ke m genyen, donk m te ase kreyatif pou mwen te di tèt mwen, ban m lanse yon koleksyon de bijou pou m kapab gade kijan mwen kapab kontinye fè lajan an deyò de òganizasyon an, oka ou yon bagay ta pase. Donk, se egzakteman la sa kòmanse. Mentnan, pwoblèm ke m te vle rezoud, se te avan tou pote yon touch dotantisite oubyen eseye pwopoze de modèl de bijou ki diferan, ki byen fini, paske mwen se moun Jakmèl, Jakmèl se bastyon artizana. Sepandan, mwen toujou repwoche artizan nou yo, monotoni yo, kòmsi tout bagay prèske sanble. Lè yo kòmanse fè yon zèv, yo pa janm detache yo de modèl la, yo rete la, rete la. Epi sa fè ke lè gen ekspozisyon, ou wè prèske la menm choz sou tab tout moun. Mwen te vle ale la tou. M te vle ale vè yon kote, lè w wè sa, ou pa nesesèman santi ke l mal fini, ni mastòk, tankou bijou sa a, li pa kreyòl kreyòl, men se mwen k fè l a menm, ou konprann? Donk mwen itilize de matyè pou mwen travay, kote ke pwodui an fèt an Ayiti, nan Jakmèl, menm lè li pa sanble yon bagay ki fèt manyèlman, paske jeneralman yo wè sa k fèt a men mastòk. Donk, mwen planifye tou sa epi nou lanse an 2016 avèk premyè koleksyon de bijou nou ki aprè sa vin tounen yon gwo ekosistèm 10 an aprè. Bon, sa m renmen nan sa ke w di an, se ke gen anpil moun ki gen yon konfò yon travay e ki pa menm panse a antreprenarya. Donk, ou se yon moun ki soti jisteman nan sektè an kote ke ou te anplwaye kèlke pa, ou te gen travay ou, men petèt gen faktè enstabilite ki pèmèt ke ou di ok, ban m lanse yon bagay. Men chaje moun ki malgre yo nan enstabilite an, yo rete la, ou te menm pa panse avèk sa. Donk sa se vrèman enpòtan. E ou di ke ou kòmanse an Ayiti, men ou ale nan lòt peyi e ou kontinye avèk biznis lan. Kisa k motive w? Kisa k motive m, se mwen sa. Avan tou, li enpòtan pou m di nou sa, li fasil pou mwen kontinye avanse paske se natirèlman sa m ye. Mwen se yon lidè, mwen se yon antreprenè né e m dakò di sa kounye a, mwen se yon kreyatris. Donk, m panse ke tout kote m pase a de men m, oubyen petèt a sèvo m, nenpòt ti kantite resous ke m jwenn, m panse m t ap toujou ka kontinye César, paske li vrèman se wout ke mwen vle swiv lan, epi pou mwen rive vè vizyon an. Donk, mwen kite Ayiti, fò m di sa tou, tankou anpil nan nou, m pa t planifye, m di ok, m ap planifye epi m ap kite Ayiti. M te byen si toujou genyen de pwojè dimigrasyon. Sepandan, jan sa vin pase pou 2021, m kapab di se 2021 m vrèman nan yon monte desann, m pa ka stab ankò, sou Pòtoprens sitou. E se vrèman ensekirite. Ok, m al Etazini pou kèlke mwa epi pou m tounen. Pou m tounen, djòb, César, etsetera. Men se pa t sa. Sa malerezman pa t pase konsa. Premyèman, m te bloke plis ke 6 mwa Etazini akoz kowona. Dezyèmman, lè pou m tounen, paske m vrèman pa t vle rete tout moun di m li negatif, paske Clercine gentan tèt anba avèk ensekirite an, e menm lè m te rete Clercine, te gentan gen tire chak swa prèske nan Gérald Bataille. Epi mwen tande konsèy e pi gran pase m yo, mwen di ok, mwen p ap tounen, ban mwen al fè yon 2 jou Sendomeng, epi pou mwen gade si sa ap bon pou m rantre. Men se pa t janm le ka. Ok, lè mwen rive sou Sendomeng, mwen retwouve m nan yon peyi ki pa vrèman te menm pare pou resevwa nou. Yon peyi kote ke moun nwa menm, se de moun ki pa gen lavi senp, e anpil diskriminasyon, epi pa gen yon sistèm dentegrasyon non plis pou nou menm ki se Ayisyen nan peyi sa a, ki se Sendomeng. E sesi ke ou gen resous, ke ou pa gen resous, pa gen yon fason vre ou pral santi w ou plizoumwen ka alèz. Donk, dikou, mwen te ale sou Sendomeng pou kèlke mwa e m retwouve m fè 2 zan edmi Sendomeng, men m toujou fè vayevyen sou Ayiti pandan tout tan. M gen fòmasyon Okap, m gen fòmasyon Jakmèl, m monte desann lè m kapab, jiskaske mwen vin de fason fòmèl e legal jwenn papye pou mwen rantre Kanada antanke rezidan pèmanan ak fanmi m epi nou deplase. Mentnan César te toujou rete avè m. Wi se vre, il y a eu des moments de pause entre 2018 et 2021, se te vrèman, e César faisait du sur place, jan ke mwen di l nan liv mwen an. M te toujou vle fè de aktivite, men a chak fwa m oblije cancel akoz ensekirite. M te toujou vle bouje, men a chak fwa gon yon detay dènye minit ki fè ke bon, nou pa kapab. Men m pa t janm kite flanm sa mouri. M toujou di sa, pa on fwa nan vi m, mwen di bon, m pa vle antreprenè ankò, oubyen m pa vle pran kenn inisyativ ankò, m pa vle sa. Donk, li te vrèman gen anpil monte desann pwosesis pou m rive Kanada, pa egzanp, epi kontinye ak César. Men mwen aprann de erè yo, mwen aprann leson yo, epi mwen rete kontinye avanse. Malgre m sou Kanada kounya, on vient d'ouvrir notre nouveau local, notre local à Montréal. E nou gen yon ekip aktyèlman ki gen ladan 10 moun e nou ap kontinye avanse. Franchman, pakou lan vrèman enspiran e m panse ke. Mwen pale anpil, m dezole pou sa. M panse ke ou enimere yon pakèt, jisteman, ou antisipe yon kesyon m ta pral poze w pa rapò a defi ke ou rankontre, ou vrèman site yon pakèt. E jisteman, piske se sa sijè a ye tou, èske gen de defi ke w rankontre ou santi ke se paske w se fanm ki fè ke jisteman defi sa w fè fas avèk li? Èske w santi ke gen de opòtinite ou fè, ou manke aksè ansanm avèk li jisteman paske w se yon fanm? Wi, mwen panse ke defi yo, si m ap pran site, gen plizyè. E m panse ke nou ka kòmanse, kòm n ap pale de fanm espesifikman, m panse ke nou kapab kòmanse nan defi ki lye avèk stereyotip yo, stereotip de genre. A la baz, nou konnen ke sosyete a li menm gon jan l wè fanm, ok? N ap pale de yon sosyete ki inegalitè. Nan sosyete egalitè lan pa gen sa. Tout moun gen menm dwa, tout moun kapab ale vè pi bon vèsyon yo menm, travay, etsetera, briye. Men nan yon sosyete tankou sosyete pa nou, kote ke yo wè fi a yon jan, yo toujou atann yo aske medam yo, yo rete kole ak responsabilite familyal yo. Wout sa a, se la y ap tann yo, y ap tann nou plis. Donk, yn fwa ke ou pral kòmanse mete biznis ou kanpe oubyen ou pral kòmanse ap eksprime w e kòm moun ki bezwen fè biznis oubyen ou kòmanse lanse biznis ou, kòmanse mache e avèk biznis ou, ou pral kòmanse jwenn de diskou oubyen de baryè konsa. Ok? Ke se swa, ok, fanm ou ye, ou pa ta dwe ap fè sa, etsetera, se tankou yo met nan tèt yo ke, bon, ou ka kòmanse, men sa p ap kenbe. De tout fason, se pa tankou nou djanm ase pou nou bati yon biznis ki solid, ki ka menm ale a vin tounen yon miltinasyonal. Donk, sa se premye bagay lan. Jan yo wè fanm kòm yon èt ki enferyè e ki sitou ta dwe rete nan yon nivo ase bazik, leve, bwè, manje, dòmi, epi jere fanmi an si gen pou jere, oke? Donk sa se youn. Epi lòt pwoblèm mwen panse ki genyen tou, se sitou lye avèk, de fason jeneral, pwoblèm enstabilite. Oke, pwoblèm enstabilite, la nou ap pale antank Ayisyen, mwen menm mwen pa Ayiti, men pwoblèm sosyopolitik oubyen pwoblèm ensekirite Ayiti, li swiv mwen jous kote m ye a. Li vrèman swiv mwen jous kote m ye a. Sa fè ke genyen de opòtinite pou m ta ka jwenn, yn fwa ke se mwen sa, se Ayisyen m ye, li kapab plis ale jwenn yon lòt moun. Ok, ki petèt baryè yo mwens pou li oubyen resous yo plis bò kote l. Donk sa, li fè pati de li e menm pou mwen, on ti kras ajoute yon eleman anplis pa rapò avèk lefè ke enstabilite, pwoblèm sa yo afekte nou dirèkteman. Lè mwen te sou Ayiti, menm lè m pa t sou Ayiti, a chak fwa pou mwen fè yon evenman, se toujou on ti tato. Se toujou ou pa twò si. Poutan envestisman yo fèt. Poutan planifikasyon yo fèt. Poutan lajan k pou soti soti, moun pou peye ou ka gentan peye. Men yn fwa ke w rive nan jou oubyen lavèy, epi w wè w oblije cancel tout bagay. Donk, tout sa poze pwoblèm pou nou menm. Sa a li plis jeneral, li pa sitou fanm, men nou viktim de sa. Epi lòt bagay tou, e lòt pwoblèm se sitou pa rapò avèk mank de fòmasyon. Se, la ankò se jeneral, men m panse medam yo plis viktim de sa, paske yo toujou wè nou kòm moun ki pa ka jere gwo lajan. E ki di antreprenerya, di pafwa envestisman, di pafwa pran lajan oubyen konte gwo lajan oubyen al vann. Donk anpil fwa yo pa wè nou kòm moun ki gen kapasite sa pou ap manage kòb an swa. Donk sa yo se blokaj yo ye pou nou paske lè n rete nou kwè sa pafwa. Anpil fi ki anvi avanse epi yo tèlman tande sa, tande sa epi yo kwè l. Yo kwè ke bon, de tout fason, gon nivo m pa ka rive. Fòk m kreye tan pou fanmi m, fò m toujou priyorize fanmi m, fò m vrèman, se la lavi m dwe vire. Men mwen menm, mwen aprann ekilibre. E 2024, je crois, se te ane ekilib. M te deside sa, mwen fè tout ane an, mwen ap di ekilib, m vle ekilibre fanmi, travay mwen, aktivite sosyal, rezotaj, tou e tou, paske mwen dakò ke m pa ka priyorize youn sou lòt, tout enpòtan. Donk, medam yo tou dwe dakò sa e aksepte ke, yes, nou kapab ekilibre, rive jwenn yon ekilib nan ant vi familyal, vi pwofesyonèl. Epi, lòt pwen enpòtan ke m vle ajoute e m fè, m sibi sa anpil, se pwoblèm de konfyans. Pwoblèm de konfyans lan, li grav. Se yon gwo defi. Ou chita devan moun nan, li konprann package la k devan nan, men li pa, li gon bagay ki fè ke li still santi ke bon, li pa ka fè w konfyans a 100%, paske fi an jeneral, yo volatil oubyen m pa konnen, yo pasaje avèk lide yo, I don't know, men sa rive. E si w vin retwouve w devan yon kominote gason oubyen yon odyans gason, bon, se ankò pire. Se ankò pire. Yo prefere jwenn yon moun ki lòt sèks lan ki ka ede yo medyòkman olye yo vini devan w. Donk, pwoblèm konfyans lan tou se youn nan gwo defi ke nou fè fas avèk li. Epi, donk, se sa. Bon, se vrèman domaj ke fanm gen pou fè fas avèk tout defi sa yo, jisteman. E m vrèman rejwenn w sitou sou kote stereyotip. Paske mwen menm se yon bagay ke mwen viv, m se yon jèn pwofesyonèl nan kominikasyon. Sa ki enplike ke dèfwa fò w al nan evenman, fò w bouje, fò w sou teren an. Epi dèfwa w gen yon moun nan fanmi w di ou pa sipoze travay konsa, se fi w ye. Sa se pa travay fanm. Se sa, se sa. Kòmsi gen yon limit strik pou medam yo. Jisteman, se kòmsi lè w se fanm ou sipoze limite tèt ou. E ou, jan w te di an, ou sipoze rete dan de fonksyon ki pi bazik, tankou familyal. E m sonje jisteman gen yon videyo ke w fè sou sa, ou t ap pale de fanm ki marye, ke w te rankontre, ki te vle patisipe nan Sezar e jisteman ki di ok, yo p ap kapab ankò paske mari yo pa vle, etsetera. Mari yo pa, toutan, toutan mwen jwenn sa. Yo konn fin peye, epi aprè, bon, mari m pa dakò, lè yo santi sa pral twòp tan, lè yo santi medam yo ka kòmanse otonòm gras a sa. Epi gen ki konn di non. Toutan nou jwenn ka konsa, malerezman. Men se yon pwoblèm dotonomi. Se yon pwoblèm dotonomi, une fwa ke moun nan li depann de ou, ou ka bouje l jan w vle, men si moun nan pa pral depann de ou pou peye fòmasyon an pou li, oubyen pou nenpòt lòt bagay, ou pa ka gide l, ou pa ka dirije l konsa. Donk, pandan w di sa tou, mwen vle ajoute youn nan pwen enpòtan ke m te bliye, m panse m vle ajoute l kanmenm, se defi ki lye avèk lefè ke nou se fanm tou kou e pote pitit tou pran yon tan. Donk, ou se antreprenè e menm nan nenpòt kategori de biznis, nenpòt sektè pwofesyonèl, sa pou nou pa jwe an favè nou. Oke, moun yo konn toultan ap imajine si fi sa pran fè pitit san kanpe oubyen li pral fè pitit, li pral e gon tan de poz, etsetera. Tout sa yo se vrèman de sitiyasyon kote ke nou konn retwouve nou nan eksplike pa rapò avèk faktè sa. E sesi se menm pa fanm antreprenè, menm si ou te anplwaye tou. Se sa, se sa, nenpòt, se, nenpòt. Vwala, gen gwosès lan, plen bagay ki lye ansanm avèk fanm, ki petèt ka fè w limite responsablite familyal e tou. E menm lè fi a lekòl, donk fi an milye eskolè, m sonje m li yon etid menm sou sa, ki pale de fi kote ke y ap bay yon pakèt chaj nan kay, yon pakèt chaj menajè, ki pa ka konsakre menm tan avèk etid yo. Donk se tout yon ansanm de presyon, tout yon ansanm de defi jisteman ki lye avèk sa. Donk ou pale de... Se yon gwo chaj mantal. Egzakteman. Se yon gwo chaj mantal, mwen di. Pou medam. Ou pale de mank de konfyans ki konn genyen pa rapò a lòt moun, lè yo rive devan yon fanm antreprenè, etsetera. Men èske ou menm, jodi an, ki se coach, ou menm jodi an, ki se fanm antreprenè, etsetera, èske sa konn rive w pou genyen le syndrome de l'imposteur, pou dèfwa ou manke konfyans, dèfwa ou doute, èske sa konn rive w? Sa rive. Mwen konn tanzantan e gen syndrome de l'imposteur. E mwen se yon moun ki natirèlman kwè nan tèt mwen, paske mwen leve nan yon fanmi ki toultan konn ap di m jan yo fyè de mwen, jan yo renmen travay mwen, yo toujou ap aplodi m, premye moun ki pou di m e good job, se vrèman moun nan anndan lakay mwen, mwen te gen chans leve nan yon fanmi konsa. Sa rann ke pa gen anyen m ap fè kòmsi pou m pa santi ke mwen oke, m ap vanse byen e ke mwen sur de sa m ap fè a. Sa se youn nan fòs mwen. Men, byen sur, sa rive m toutan, sa rive m toutan, e menm sou Kanada, anpil moun toultan ap poze m kesyon sa, men ou apèn rive sou Kanada, poukisa w gentan la, ou la, tout moun se ou menm? M pa konn moun yo, men moun yo tande travay m ap fè, moun yo e swiv sa m ap fè, moun yo wè sa m ap fè, e menm lè moun yo pa wè dirèkteman, gon moun yo konnen ki konnen jan m travay. E se sitou rezilta travay mwen, se rezilta bon lidèchip mwen, kalite de travay ke mwen ofri, e serye m tou ki fè ke moun yo, yo vin fè m konfyans, yo fasil ka fè m konfyans. Men byen si, sa konn rive ke gon pwopozisyon yo fè m, epi mwen pran tan pou m kesyone tèt mwen, men poukisa? Poukisa li pa t moun sa a ke m konnen ki petèt ap kolabore avèk tèl òganis oubyen tèl moun avan m? Yes, mwen konn gen de moman kote m poze tèt mwen kesyon an, men aprè, nou kontinye avanse. Donk, sa pa pral fè ke mwen kouri kache, mwen kouri vole, m disparèt. Men wi, byen si, pa moman, m konn mande poukisa, men aprè m konn repons lan, paske mwen rete konsistan, mwen rete alinye, e mwen rete nan wout mwen, e mwen kwè nan sa m ap fè a. Bon, sa pèmèt mwen mande w, kijan w fè pou jere sante mantal ou? Nou sot pale de tout chaj mantal ke fanm genyen. Donk, antanke antreprenè, se deja bokou. Men antanke fanm antreprenè ki gen responsablite familyal, ou sot pale de responsablite ke w genyen antanke fanm ki gen pitit, ki marye, etsetera. Donk, kòman w fè? Kòman w fè pou jere sante mantal ou, pou jere enèji w, pou pwoteje sa? Mwen gen yon fwa, e yon moun ki te di m, Caroline, se pa tout moun ki gen chans ap fè sa yo renmen. Donk, lè ke mwen t ap poze kesyon pa rapò a kijan l difisil pou yon moun, epi li di m se pa tout moun ki gen chans e fè sa yo renmen. Donk, mwen ap fè sa m renmen. Sa fè ke jan li difisil pou anpe moun pou yo manage pati sa, sante mantal yo, li pi senp pou mwen, paske jan mwen te di l nan tout debi antretyen an, se mwen sa. Je vis de l'action. Se sa. Donk, si w bezwen gaye sante mantal mwen, mete m yon kote la pou m pa ka nan milyon koze konsa. Se la pwoblèm nan pral kòmanse, e tout moun lakay mwen konnen sa, fò m nan milyon swivi an, fòk mwen ofri o moulen, fò m gen tout yon ekip, fò m gen vrèman yon gwo kantite moun pou m ap reyini, fò m ap konekte a nouvo moun, mwen oke ak sa, fò m ap monte desann, ale byen lwen a 1 è de tan, pran avyon 12 è de tan. Donk, mwen oke avèk sa, e lè moman an rive tou pou m jis rete m poze m nan kabann mwen avèk pitit mwen, mari m tou, mwen poze. Pa gen moun ki pral fè m leve ti dwèt mwen tou, mwen rive e jere sa. Mwen panse ke gen efò k pou fèt, men m panse ke nou eseye ekilibre o maksimòm, men mwen pa twò gen pwoblèm presyon vi antrepreneryal oubyen swivi k dwe fèt, paske mwen se yon moun ki miltitach e ki gen kapasite sa pou mwen jere plizyè bagay an menm tan, e mwen renmen sa. M vrèman renmen sa. Yeah. E m panse pou ajoute tou, gon lòt bagay ki ase fondamantal pou yon moun jere sante mantal li. Se sitou pa rapò avèk antouraj ou. Sa a pa gen a sòti de la, fòk ou gen bon moun bò kote w. Jan w t ap pale, ekip w ap kolabore ansanm avèk li, konpreyansyon familyal konte anpil tou. Nan sans sa, m panse ke jodi a w se yon coach, men w benefisyè de coach, de lòt coach ki te la ansanm avèk ou. Wi, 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 wi. Definitivman. Donk, èske ou ka pale nou enpe de kisa rezotaj ye pou ou, jisteman, pou pakou antan ke Mwen panse ke m ap ajoute 2 eleman ki enpòtan e pa rapò avèk sa m te di talè an, pou mwen rantre nan kisa rezotaj vle di pou mwen, kisa m aprann de lòt moun, se ke 1, m se yon moun ki detache m fasil. Sa vle di ke m pa renmen mize nan pwoblèm, m pa renmen mize nan move enèji e m panse sa se fòs mwen. Se sa ki fè ke mwen fasil kapab kontinye avanse, menm lè petèt nan lantouraj mwen, jan w ap di an, kapab genyen de pwoblèm, etsetera. Men mwen fasil kapab mete chak bagay nan bwat yo. Gen moun nan ki anbrase tout bagay, epi li vin pa ka, men mwen m pa konsa. Donk, m ka toujou konnen ke genyen tèl pwoblèm nan moman an, men angajman m genyen an, m ap kenbe l. M ap eseye fè yon fason pou m kenbe enèji m pou mwen avanse nan sans sa a. E si se yon move enèji, yon relasyon zanmitay, e nenpòt sa l ye an, pou mwen detache mwen, mwen ka fè sa. Mwen vrèman ka fè sa, paske mwen aprann travay sou tèt mwen tou, paske m se yon moun ki ase enèjetik, mwen se yon flanm, donk yn fwa ke mwen kòmanse e, kijan m ta ka di sa la, yn fwa ke mwen anbrase nenpòt sa l ye an, mwen vrèman fè yon sèl avè l, donk mwen aprann detache. Epi byen si, mwen aprann anpil de lòt moun. Mwen toujou gen yon coach. Mwen toujou ap swiv yon fòmasyon. Sa a, mwen panse la mwen gen 3 lane depi m konsa, mwen toujou, toujou, toujou genyen yon fòmasyon ke m ap swiv pou ranfòse yon kapasite m nan yon nivo oubyen yon lòt. Mwen toujou gen yon coach ke m ka kontakte rapid si ke m konnen m devan yon plizyè wout, m pa konn ki wout pou m fè. Mwen kwè nan sa. Mwen kwè nan ale vè moun ki fè wout lan avan m, ki konnen pase m, ki ka oryante m, de moun mwen ka fè konfyans. Mwen pa du genre a pran nenpòt pawòl nan men moun ki pa, ki jis leve k pran pale, men yes, lè m konnen ke moun sa li fè wout lan, dè ke l di m go, san gad dèyè m avanse. Donk coach mwen yo te ede m anpil, e mizapa coach yo, gen anpil patnè ke mwen vin konekte avèk yo tou pandan 10 lane sa, ki ede m anpil nan travay ke m ap fè a, swa nan sipò ke yo ban mwen, swa nan konekte m avèk lòt moun, swa nan louvri lòt pòt, oubyen pèmèt tou ke nou gen plis konfyans nan nou. Paske genyen de patenarya ou vin fè avèk yon moun oubyen yon òganism, ou vin retounen tcheke le fè ke sa w ap fè a li kòrèk. Donk, yes, mwen kwè nan rezotaj. Avan, m pa te yon moun ki jan m te ekstravèti, m selektif, m te selektif, m renmen di sa. M pa t twò pè moun, jamè m pa t janm te twò entwovèti, men m pa t du genre tout kote w ap wè m, non, m pa t konsa. Sa toujou se nan pwosesis reenvante tèt mwen, nan pwosesis e pwogresyon César, mwen vin dakò louvri tou piti pou mwen ale vè de moun, dakò koneksyon yo, dakò e patenarya yo, dakò ke rezotaj se vrèman pi gwo bagay ki ka ede w ou menm antank antreprenè oubyen biznis ou ale rapidman. Pa fè l pou kò w, toujou mete moun bò kote w. Bon, ou sot pale de ou menm antanke moun ki te yon ti jan fèmen sou ou menm. E m panse m rejwenn mwen la, mwen m ka rive m ka di m se yon entwovèti. E toutan m ap di ke m se yon entwovèti k al nan yon travay ekstravèti, paske nan kominikasyon ou oblije rankontre moun, pale a moun, sou sa fè sosyalizasyon, etsetera. Donk, ou pale de reenvante tèt ou. E m panse ke se yon travay ke, de manyè kontini, m toujou ap di, antanke pwofesyonèl ou sipoze fè, ou pa ka konfòme w avèk fason ke w ye, pèsonalite w, ou di se konsa m ye epi rete la. Donk, ki travay ou panse ke w fè sou tèt ou pandan pakou antreprenè w la jisteman, mizapa travay sou pèsonalite w, etsetera? Kesyon an li ase konplèks, poukisa? Se paske anpil kote m twouve m se pwoblèm ki mete m ladan yo. Like, anpil kote ki vin pèmèt ke m ranfòse m yo, se yon refi, se yon non, se yon pwoblèm, se yon move moman, epi ki fè m di tèt mwen definitivman ou mal nan moman sa, se paske w tèl fason. Donk, yn fwa ke w pa eseye travay sou sa, w ap toultan retwouve w nan menm sitiyasyon an, nan menm pwoblèm yo, pa fas a menm moun yo, men w ap toujou fè fas a menm sitiyasyon yo. Donk, sa fè ke, jan m te di talè a, fòmasyon m avèk lòt moun, lòt coach, se youn nan premye bagay ki ede m nan pwosesis reyenvansyon sa a. Epi mwen panse tou ke eksperyans fanmi m ap fè, eksperyans m ap fè avèk zanmi m pwòch mwen, e pèmèt tou ke mwen dakò sètèn choz. Mwen se yon moun ki se yon fòmatris natirèl. M fè pati de moun kòmsi ki toultan bezwen ede moun, ki toultan bezwen di moun nan fè sa pito, fè l konsa pito, fè l tèl jan pito, jiskaske kèk fwa m genyen pwòch mwen konn ap di m ke m renmen matène moun. Donk, sa li natirèl lakay mwen. Mwen aprann tou ke ou pa ka chanje moun yo kategorikman si yo menm alabaz yo pa vle sa. Ou ka toujou bezwen sa, w bezwen sa, w bezwen sa, w bezwen moun nan vin yon lòt vèsyon li menm pou l pi bon pou li. Men se pa janm ou menm. Ou ka toujou enfliyanse moun nan nan tout nivo, men si moun nan pa dakò fè travay sa a sou tèt li, se ap yon lave men siye atè. Donk, m aprann de sa tou. M aprann de anpil relasyon zanmitay, relasyon pwofesyonèl ke m te devlope, epi aprè w ap gade kijan sa ye, w ap di tèt ou, men definitivman, se toujou priyorize tèt ou. Fè travay lan sou tèt ou, priyorize tèt ou, ede nan nivo ou kapab, men pa chèche e deranje tèt ou non plis pou w kapab tèlman bezwen ranje oubyen regade tout jan mond lan ap fonksyone. Men m panse ke antan k antreprenè sitou, mwen retwouve m tou chak jou devan de nouvo zouti, devan de nouvo pèsonaj, de nouvo pwofil, de moun ki pa match ditou avèk enèji m. Men fò nou avanse. Fòk nou avanse. Donk tout sa yo kèk fwa mete m devan tèt mwen. Èske m ap rete jan m ye a nan selektif selektif oubyen n ap alinye nou avèk moun ki kapab avanse e ki nan wout la avèk nou epi youn ap ede lòt. Donk, mwen aprann de tout sa, mwen genyen pwosesis lan k ap kontinye avanse, mwen li anpil liv tou. Mwen li anpil liv, m pa ka li liv yo d'un coup ankò, tankou m li yon 10 paj la epi m al li yon 5 paj nan yon lòt epi jodi a m santi se sa pou m tounen ladan l. Mwen li anpil liv tou de lòt moun ki antreprenè oubyen liv transfòmasyon menm, e estime de soi, motivasyon, epi tout sa yo tou ajoute yon ti touch nan travay lan ki ap fèt, e mwen kontan vèsyon sa a ke m vini an, e mwen kontan konnen ke m ap amelyore toujou. E èske w santi malgre tout chanjman sa yo ke w ap fè, ke w toujou rete fidèl avèk ou menm? Mwen rete fidèl avèk mwen menm. Mwen vrèman rete fidèl avèk mwen menm e m panse ke nenpòt moun ki pwòch mwen kapab di sa. Petèt yo kapab konnen yon Caroline ki plis ekstravèti. Sa a m panse ke tout moun kapab, Caroline pa t konsa o devan de la sèn, vle sa toultan. Men non, m panse ke mwen rete alinye, mwen vrèman rete alinye avèk mwen menm. M limit, m gen anpil limit. E m sonje yon fwa gen yon moun ki te di sa devan m. Mwen trè tradisyonèl pa rapò a anpil koze. Donk, pa vin chanje lide m pa rapò a sa yo, m pa bezwen konnen gran choz. Donk, pandan w wè m ap di w m gen anpil chanjman m ap fè, sepandan gen koze lafwa m, pa egzanp, pa vin la. Pa vin la, m pa bezwen ou di m, m pa bezwen, m santi m byen, ou konprann, m eksperimante tèt mwen ase nan pati sa a pou m konnen ke ou pa bezwen. Donk, kite m eksperimante tèt mwen, epi si gen ti chanjman, ti ouvèti ki pou fèt, donk gen kote mwen still pa vle al deranje, paske m konnen de tout fason lapè enteryè lan, li e la k ban mwen, epi se sa. Nou chanje men n pa chanbade tout bagay. Ya, sa w di a se esansyèl, paske m panse se yon travay kontini ke l ye, eseye toujou rete ou menm, men an menm tan toujou kontinye travay sou tèt ou pou chanje sa k pou chanje, amelyore sa k pou amelyore. Menm jan w ap di ke w te selektif e ke w ap eseye beaucoup plus ouverte pou kapab fasilite w nan travay ou, paske dèfwa, a un moment donné, ou wè se ou menm ki bloke tèt ou ankò. E sa k fè m renmen le fait que ou pale de deklik, a chak fwa se yon defi ki pèmèt ke ou wè men kisa pou chanje, paske dèfwa ou di, bon, poukisa m bloke tèt mwen la, poukisa mwen konsa, alòske se mwen menm ankò ke m ap fè du tort, donk se ase, ase enpòtan. Yeah. E èske sa konn rive w ke w rive nan yon sitiyasyon kote w dwe chwazi ant fè moun plezi oubyen swiv nòm nan oubyen enpoze w? Mwen, m panse ke m de nature enpozan. Donk, m byen okontrè, m panse ke e yon travay m ap fè pou m mwens konsa. Donk, m toujou ap fè sa. M sot pale talè an du fait ke mwen pafwa matène moun. Donk, wi, mwen de nature renmen enpoze moun lide pa m. M pa yon suiveur ditou. Donk, m pa ka mize non plis kote ke moun jis ap mande m rete nan limit la, rete nan limit la. Men m panse ke pa rapò avèk sa, mwen ap di pito ke mwen se moun ki toujou kwè nan, mwen toujou kwè nan lide m, nan vizyon m, e chak kote m pase, nan tout nivo de konvèsasyon, m ap toujou fè an sòt ke mwen jwenn omwen plas mwen, epi pou m gade tou si gon chanjman oubyen si nan chanjman k ap fèt lan gon bagay m ka pote. Donk, se sa, m pa kwè m se yon moun ki fasil nan wi amèn avèk moun, men m prefere kapab konnen ke lide m ka konte tou oubyen vwa m ka konte. E pa rapò avèk petèt jèn fanm antreprenè k ap gade nou la, kisa ke w panse ke ou ta aprann, ou aprann nan pakou antreprenè ke w estime si w te aprann li pi bonè, li t ap pi bon? Men gon bagay ke w vrèman wè ke ou dekouvri sur le tas, ke w t ap swete konnen depi lè w te lanse w? Mwen panse ke sa m t ap renmen konnen avan menm ke mwen lanse m, alò m gen plizyè, paske pa bliye talè an m te pale de liv mwen an ke mwen pral soti, ki rele Bâtir son entreprise au cœur du chaos. Li genyen ladan l on kote, on pati alò kote m retrase istwa, pakou 10 an mwen ak César. Tan fò, tan de poz, e lè wo e lè ba. Epi nan fen an, mwen pataje 12 konsèy avèk nou menm, moun ki vle antreprann, fanm yo, epi pou yo kapab aprann de leson sa yo. Premyèman, se vrèman fè tèt nou konfyans. Kòmsi kwè nan tèt nou. Kwè nan tèt nou. Kèk fwa, lè nou di sa, li petèt, ok, se jis yon bèl mo, jis oubyen yon bèl fraz, ok? Kwè nan tèt ou, ou tande l toutan, ou pa vrèman petèt ka mezire pwa sa sa vle di, men sa vle di ke nan moman difisil yo, si se sèlman ou menm ki pou kwè lan rèv sa, rete kanpe pou tèt ou, sa vle di ke menm lè peyi an tèt anba, tout moun ap bese lè bra, tout moun ap kòmsi gentan lache, ou menm, si ou klè sou vizyon sa, si ou konnen se misyon de vi ou, rete kanpe avè l. E m santi ke pandan tan mwen fè antreprenè, pifò moun mwen panse ki lache se sa. Rive yon moman yo pa kwè ankò nan sa yo vle fè a. Epi yo lache. Epi apre yon tan yo santi ke yo regrèt. Epi apre yon tan yo di men moun sa rete kanpe. Donk fòk nou kwè nan tèt nou. E sa pral mennen nou konnen kiyès nou ye. Donk, pou nou kwè nan tèt nou, fò n konn kiyès nou ye. Kiyès mwen ye, kisa m renmen, kisa m vle ye, ki bò m vle ale, kisa ki misyon de vi m. Mwen kwaze yon moun ki di m misyon de vi l se, ki bò li te di m ankò, au Bénin, je ne sais pas, yon peyi an Afrik, li di m misyon de vi l se tèl kote. Li klè sou sa. Donk, tout sa l ap gen pou l fè, l ap fè yo nan mond lan, men li konnen l gon aksyon kle pou li poze la pou timoun sa yo. Donk, yn fwa ke w klè sou sa, tout pòt yo pral pi fasil louvri pou ou. Tout pòt yo pral pi fasil louvri e sa pral pi fasil de fason jeneral. Donk, ou konnen kiyès ou ye, ou kwè nan tèt ou, menm lè Leïla ap di, men sa pa bon, tèl moun echwe la, men sa se moun nan, se pa mwen, se pa mwen menm. Donk, se sa m fè antanke antreprenè, se sa m fè avèk biznis mwen e nan vi pèsonèl mwen tou, m se moun sa. M gen fèm konviksyon m, depi w wè m rete sou sa, ou pa pral fè m chanje l konsa. Donk, sa m panse se youn nan bagay ke nou bezwen jere, paske twòp distraksyon sou entènèt la. Twòp, twòp distraksyon, nou met nan tèt nou ke se yo ki vrè. Men non, gen anpil bagay se distraksyon ke yo ye. Gen anpil bagay tou, gen anpil siksè w ap gade tou, jan ke m t ap li l dènyèman, se chapit 20 moun nan ke li ye. Li pa chapit 1 pa w la. La mwen gen 10 an avèk César. Mwen rive bati yon ekip 10 moun. Men sa se César, men èske 2022 m te ka di sa, m te jis nan yon kwen, m pa t menm te ka soti jan m vle. Donk, se pou nou dakò, men m te rete a lide m, m te rete a lide m, lè maryaj advantis, kowona, gwosès, demenajman, kriz kanpe m. M fè 1 an pral 2 zan kanpe. Men aprè, nou retounen paske se sa m vle, se sa m ye, e m te kwè ladan l. M te toujou kwè ladan l. E gen kesyon migrasyon an tou. Donk, lè ou se yon jèn ki nan yon peyi ki pa pou ou, ki pa pa ou, epi w ap antreprann, gen yon pakèt defi pa rapò avèk sa. Donk, èske ou gen yon konsèy espesifik avèk moun, jisteman, petèt jèn fanm ki nan yon lòt peyi, ki panse ke si yo pa fè sa nòm ke sosyete a enpoze yo an, yo p ap reyisi, kisa ou ta ka di yo? Ok. M vle pran yon ti tan pou mwen pale de pwogram de coaching mwen an pandan w poze m kesyon sa a, paske travay m ap fè a nan pwogram de coaching mwen se egzakteman sa. Ke se swa se travay m ap fè nan coaching mwen, ki se de coaching de 8 a 12 semèn, ke se swa se travay m ap fè avèk Week-end de l'entrepreneuriat, ki se yon inisyativ ke César lanse sa gen 2 zan, kote ke nou ankouraje imigran yo antreprann e nou montre yo kijan yo ka antreprann nan peyi k pa peyi yo an si yo vle. Donk, se jis pou m di w, nan César, nou gen volè e pwogram de coaching nan ki espesifikman lye avèk sa, ki se pèmèt ke moun sa yo ki sou Etazini, sou Kanada, oubyen an Ewop, yo kontakte nou, sou Sendomeng tou, epi yo di nou yo vle antreprann, kijan ou ka ede nou? Donk, nou gen on pakèt fanm ke nou transfòme konsa. E César genyen tou yon dokimantè ki pral retrase pakou lan, men k ap bay medam, mesye dam sa yo pale plis pou di men transfòmasyon ki fèt nan lavi yo gras avèk fòmasyon nou yo. Paske lè yo vini nan César Academy, nou premyèman fè yon travay de mindset avèk yo. Nou pèmèt yo konprann ke tout sa ke yo ye, li lye avèk jan yo panse, mantalite yo. Donk, premye baryè lan se sa. Nou kòmanse de la avèk yo nan pwogram de coaching nan. Nou monte nan biznis, nan kliyantèl, nan pozisyonman yo, nan rezo sosyal la, kijan pou yo mye itilize l, kijan pou yo legalize biznis yo, kijan pou yo jere shipping yo, kijan pou yo itilize entèlijans atifisyèl pou yo kapab jwenn plis kliyan oubyen jere kèk kontni, redije plan dafè, etc. Nou fè fòmasyon sou kòman yo ka vann online, kreye shop Etsy pou yo oubyen lòt shop, epi san konte aspè kreyatif la ke nou bay. Donk, nou montre yo fè yon lo pwodui ki trè demande sou mache an, ke se swa se bijou, akseswa dekoratif pou kay, oubyen akseswa pèsonalize, Si w pral sou Google ou mete 10, lis 10 pwodui ki vann plis, akseswa pèsonalize. Tout sa ki pèsonalize nan moman trè demande, trè vann. Donk nou gen yon lo pwodui konsa ke nou montre yo kreye. Nou gen bouji dekorativ ki rantre ladann ki son fòmasyon ke moun yo renmen anpil, paske bouji an moun yo itilize l pou yo chase movèz odè. Bouji pafime an, yo itilize l pou byennèt, yo itilize l pou yo eklere kay yo, yo itilize l pou fè moun kado. Donk, pou dekore kay, achte bouji an, tankou yon ti nounous yo pa itilize l. Donk, vrèman, nou d'une part, pran men moun yo, gon ti dam ki te di sa, yon kanadyèn, li di ke Caroline m'a pris par la main kareman. Donk, li kontakte nou pou mwen asiste l nan koze marketing, epi lè l ap bay temwanyaj lan, e sa l di, nou vrèman pran moun yo par la main, epi answit nou ba yo konfyans nan tèt yo e montre yo ke antreprann nan peyi etranje pa difisil. Ou pa gen konesans nesesè yo pou antreprann. Ou pa konekte a bon moun yo. E nan César, sitou ekosistèm k ap vanse a lentènasyonal lan, se sa n bezwen fè. Ase solid, pou n bati yon ekosistèm ase solid pou Ayisyen, lòt nasyon tou kapab konnen ke la a, yo jwenn tout sa yo bezwen pou yo ka antreprann, menm lè ke yo se moun peyi a ou pa. Men odela de inisyativ ou an, m santi gon misyon dèyè sa, paske Se misyon de vi m sa. Jisteman, ou gen week-end de l'entrepreneuriat, ou gen biznis ou, men m santi petèt gon devwa, gon misyon jisteman d'akonpayman. Kote sa soti, poukisa? Se vrèman misyon de vi m, e m pa vrèman kapab ale dirèkteman di ok se la sa soti, men mwen sèlman konnen ke mwen leve nan yon anviwònman kote ke mwen jwenn tout lantouraj mwen nan aksyon kominotè. Ok, mwen jwenn papa m avèk yon vye machin k ap monte al pran sab vide bò lakay mwen pou yo kontribiye nan fè wout lakay, bò lakay mwen. Mwen jwenn papa m tou te nan òganizasyon. Mwen jwenn manman m tou k ap kontribiye nan reyalize sa k ap fèt nan òganizasyon yo. Sè m, gran sè m, gran frè m, tout moun nèt pi aktif youn ke lòt. E mwen konnen trè bonè ke vwa m ka fè yon diferans, ke vwa m konte, mwen konnen ke m ka defann dwa m paske m te rejwenn yon gwoup tou timoun ki te pèmèt ke mwen kapab e gen ase konfyans nan tèt mwen pou m konprann ke m dwe fòme tèt mwen yon bò, men m ka enfliyanse moun tou yon lòt bò avèk mesaj ke m ap fè pase. Paske, petite parenthèse, depi m timoun, m te konn ekri nan Le Petit Nouvelliste. Paske yo te toujou fè m konprann ke wi, ou ka fè pase yon mesaj, menm lè w timoun, ou kapab fè pase yon mesaj. Et j'ai été en Afrique du Sud à 15 ans, nan lide pou m fè pase mesaj, pou m reprezante timoun Ayiti. Donk, sa a kòmanse trè to. Se sa k fè m di w, si m pral di w tèl aksyon, m ka petèt pa menm ka remonte a premye aksyon m te poze ki pral pwouve lidèchip mwen, men m sèlman konnen ke mwen te gen yon bon sistèm ki t ap sipòte m, ki se moun lakay mwen, anviwònman m, moun ki nan kominote m, epi ki te pèmèt ke li fasil pou mwen, e misyon de dotonomizasyon an, m panse ke mwen pran l paske mwen sansib ase pou mwen konprann ke sa deranje m lè m wè yon moun li bloke paske li gon lòt moun ki dwe fè yon aksyon pou li. Donk, mwen s on moun konsa. M s on moun ki konsa. M renmen fè tout afè m pou kò m, m renmen aprann, e m santi fò m ede lòt moun yo konprann pati sa a tou, ki se fòme tèt yo, aprann, epi pou yo bati demen ke yo vle a. Caroline, nou sot pale de donk pakèt bagay, donk pakèt reyalizasyon, e m panse ke sosyete nou an gon jan ke l vann reyisit fanm ki nètman diferan petèt de sa ke ou menm petèt ta ka defini. Si ou t ap, m pa konnen, si ou t ap di on fanm men kòman pou l defini reyisit li san ke l pa fòseman rete nan nòm ke sosyete a enpoze l, sa w t ap di l? M panse ke genyen yon bagay m ap gade nan sosyete aktyèlman, c'est la façon dont on valorise les compétences qui s'affichent surtout sur les réseaux sociaux. Oubyen jis valorize moun ki sitou online, ok? Se tankou ou vin santi ke ou pa bezwen ap fè gran choz, non? Men depi w ka toultan live, oubyen w ka toultan ap poste, oubyen toultan mete bouch ou nan tout sa k ap pase, donk gen anpil chans pou yo wè w kòm yon moun ki reyisi. E mwen panse ke se yon pyèj li ye. Mwen fè konvèsasyon sa chak jou avèk de moun ke mwen pwòch avèk yo. Mwen panse ke modèl de reyisit lan pou mwen menm se nan rezilta. M se yon moun ki kwè nan rezilta. E menm ekip mwen, m toujou di yo sa. M pa bezwen pou nou ap travay 24 sou 24 pou César, m sèlman bezwen pou n ap ban m rezilta. Se sa k fè anpil moun ki nan César, yo ap travay tèl lòt kote tou. Mwen genyen lòt moun ki ap vann lòt koze, ki nan lòt biznis yo, men yo la, yo ap ban m rezilta. Mwen kwè nan rezilta. Donk, dikou, yon moun ki reyisi pou mwen, se yon moun ki gen rezilta l ap bay. Se yon moun ki gen enpak reyèl li ap fè sou lavi moun nan kominote a, l ap rezoud yon pwoblèm vre. Men se pa ditou moun sa a ki ap di, ok, m reyisi, chak jou l jis ap di w li reyisi, men ok, ou reyisi, ok, fine. Men, qu'est-ce que tu as fait dans la vie des gens? C'est quoi l'impact? Mwen menm m panse ke definitivman mwen wè l konsa, nenpòt moun nan ki gon enpak pozitif l ap fè, piti kou l ye, m kab konte l kòm yon moun ki reyisi. Li pa yon kesyon de milyon ou pa. Ok? Ti jenòm sa yo k ap mache nan peyi a, nan YouTube, k ap montre nou peyi an san kanpe, san kanpe, san kanpe. Donk, se pou mwen de modèl de réussite. An nou pa rete fokis sou parèt lan sèlman. An nou ale an pwofondè nan rezoud vrè pwoblèm moun, paske entènèt la kreye yon konfizyon pa rapò avèk sa ke reyisit ta dwe ye. An efè, m panse bon bagay enpòtan pa rapò a modèl de réussite la jisteman. E ou te pale de sa, menm pa rapò a kesyon antreprann, m pa konnen kisa presyon an te ye, byen antandi, lè w t ap kòmanse, kisa fanmi te di, kisa antouraj te di, etsetera. Men èske w, kòman moun nan ka avanse san ke l pa oblije konfòme l, sitou lè li fè fas avèk mond antreprenarya. Ou se yon fanm antreprenè, ou bezwen avanse, men yo mande w konfòme w, fanmi mande w konfòme w, sosyete an, gen de atant patikilyè pa rapò avèk sa. Donk, kisa konsèy lan ye? Sa m pral di an li tris, men se yon reyalite. Moun yo kaziman dakò avèk lojik fè biznis lan, yon fwa ke yo kòmanse wè kòb ap antre e moun kòmanse kwè nan sa w ap fè a, oubyen enpak la yo kòmanse wè l. Li enpòtan pou yo menm, yo konnen ke nou ap viv aktyèlman la nan on mond ki ap goumen pou egalite de janr. Jan m toujou konn di l, Ayiti fè bon avanse nan sans sa, men nou trè dèyè tou nan de lòt nivo. Donk, yes, nou ale lekòl, men aprè, efektivman, yn fwa ke medam yo, yo santi ke yo vle elwanye yo de liy dwat lan ki se al lekòl, diplome, chèche yon mari, fè timoun, sa gentan parèt yon danje. Donk, medam yo yo menm, sa ke pou yo konprann, sè ke nou p ap viv ankò nan on tan kote ke sosyete an li menm li pral dikte nou, oubyen li jis ap dikte nou sa pou n fè. Sa se te vrèman avan feminism, vrèman on tan ki lwen, kote ke sistèm feminis lan pa t an plas ditou, kote ke fi an te depann kategorikman de gason ki chèf kay lan, li pa menm te bezwen yon mari, yon ti frè ka chèf kay lan, l ap dikte fi an sa pou l fè. Donk, nou pa nan tan sa a ankò. Aktyèlman la, mwen t ap vrèman renmen pou medam yo konprann ke nou ap travay pou nou bati yon sosyete egalitè. Yon sosyete egalego kote ke menm jan nou ka monte jodi an nou wè yon gason ap di l fè milyon a biznis li, ebyen yon fi tou ou kapab leve lè w wè fi an ap fè milyon a biznis li. E nou genyen anpil modèl konsa ki deja ap travay nan kominote nou an. Mentnan, limit yo, se nou menm ankò ki konn bay tèt nou li. Pa pran presyon nan men pèsòn. Pa pran presyon nan men pèsòn. E sesi tout tip de presyon. Gen moun nan k ap vin ba w presyon an tankou yon bon presyon, men gen moun nan k pral ba ou l an blag. Gen moun nan k pral vle toultan ap trip sur le fait que petèt ou p ap kenbe. Donk, toujou montre moun sa yo ke ou menm, ou kwè nan tèt ou, ou kwè nan kote w vle ale an, nan biznis sa w vle bati an, ou kwè nan enpak ke sa ka fè, e ou kwè ke w ap rive bati biznis sa a. Donk, si se sa w vle, fokis la dwe sou sa ke w vle a. Tout rès yo se distraksyon, jan ke m di l lan, tout rès yo se detay ki vrèman pa enpòtan, e plis w ap avanse, w ap rete alinye, w ap rann ou kont ke an efè, sa w t ap tande yo ki te dwe dekourajman yo vrèman pa t itil anyen. Donk se kwè nan tèt nou epi pou nou pa kite detay sa yo afekte nou. Mèsi Caroline, m panse ke nou sot gen yon bèl diskisyon nan epizòd Pòt Kle sa. Donk jan nou te di l o debi, nou t ap pale de kijan fanm ka trase chimen yo, sitou fanm antreprenè, malgre tout presyon sosyal, ekonomik ki genyen yo. Se te yon plezi pou m te kapab entwodui w, gen diskisyon sa ansanm avèk ou. Mwen pèmèt ou plase yon dènye mo pou n kapab konkli. Dènye mo mwen, se ke mwen vle kòmanse remèsye Kle pou inisyativ la e pou envitasyon an. Mwen toujou kontan lè ke yo envite m vin pale de antreprenarya oubyen de fanm, dwa fanm an jeneral. Donk, se te yon onè mwen pou mwen patisipe jodi an nan ti chita pale sa a kote ke nou rale mennen vini sou sa ke nou konstwi avèk César oubyen sou moun mwen ye antanke fanm lidè e antreprenè e fòmatris. Donk, mesaj ke m vle fè pase jodi an, se jan ke mwen fèk di li, li enpòtan pou nou rete otantik. It's ok si milyon moun ap fè yon bagay, se pa nesesè si w pa santi w renmen l pou ale la, paske de tout fason, sa va afekte ta santé mentale. Lè w ap fè yon bagay ke w pa renmen, lè w ap eseye rekopye yon moun ki li menm nan misyon de vi pa l, a yon moman done w ap bouke. Donk, pou w pa santi w bouke, pou w pa abandone, ou oblije alinye w avèk moun ou ye, avèk sa w renmen, epi pou w kontinye fè enpak pozitif nan lavi lòt moun. Donk, mèsi anpil. Mwen vle enfòme tou ke César fèk louvri lokal li nan Monreyal e se yon bèl eksplwa pou nou e nou espere nan pa lontan n ap kapab pote César Academy Haïti ba li, paske se pou sa n ap travay andeyò de peyi a. Fè kontak, bati yon sistèm, epi pou nou ka gen plis pou n pataje avèk kominote nou. Ale, mèsi ankò Caroline pou travay ou nan kominote an, pou disponibilite ou nan pòdkas lan. Epi tout moun ki t ap swiv yo, Kle Ayiti ba nou randevou pou yon lòt epizòd Pòt Kle. Mèsi anpil. Mèsi anpil.